di, se kè m ki chwazi w. Mwen renmen w bebe, pa jwenn mo pou m di w tout sa mwen santi. E klè? Klè? Malo. Chita non. M gon bagay m ap di w. Ou konnen ti sè m ye. Èske ou renmen, èske sa w wè de Kenita? Kisa w tande pale de li? Non, se pa anyen. Bon, m vle konn yon bagay de li menm, paske ou konnen li te zanmi w deja. Ou konprann sa m di w la? Se sa k fè m di w sa. Sa w panse de li nan zòn nan? Bon, Kenita lè vin nan zòn nan, nou toujou, nou pa yon bon bon zanmi, men nou toujou rankontre souvan. E m pa tande ken renome mal de li. Ok, men sa k fè m di w sa, se paske m pa gentan nan zòn nan ki fè m di w sa. Ou konn ki fè m di w sa, m renmen ak Kenita? Kisa w di? M renmen ak Kenita. Poukisa w sezi a? Sa fè mal? Ou wè m sezi? M pa sezi. Men, ou pa renmen l pou mwen? Sa m pa renmen l pou ou a? Pou Kenita yon bon timoun li ye, m pa renmen l pou ou. Men fè m di w sa, m renmen l anpil. Ou renmen l anpil? Paske w konnen e sè m ou ye, fè m di w sa. Ou konprann? Di m non, èske w renmen l? Kenita m pa rayi l, li leve nan zòn nan nòmal, m pa tande move renome de li. Men w ap mande m èske m renmen l. Si w renmen l pou bèlsè w? Wi, m renmen l pou bèlsè m. Ou renmen l? Ou kwè sa? Poukisa w plede mande m kwè sa? Bon, paske m renmen l, m pa vle pou m vin fè yon vye chwa, pou apre sa pou w di fò w fè yon vye chwa. Ou konprann sa m di w la? Ou pa di m fè yon move chwa. Si m di w fè yon move chwa, se pi gwo manti m ba w. Gaby, ou konprann sa? Ou renmen l? E pa mwen ki pral fè chwa a. Ah bon, w di w renmen l. Ki lè w te gentan renmen m konsa? Paske w renmen yon fi m renmen, cheri. Pa vre? E pa mwen k pral fè fwaye w pou ou ka renmen w. Mwen k pral fè fwaye w pou ou? Bon, ok. Se sa m te vle di, ok, pa gen pwoblèm. E m ap vini. Fè yon bagay kite m mouri, tande sè m. Tande? M wè w fache, sa k pase w menm? M pa fache, ale non, mwen ale. Men ok sè m. Ala de koze. Mwen m aseptan, li menm pou l al renmen avèk Kenita. Ki koze sa? Kote w konn pase w tande de frè a sè melanje? Si w wè sa e li menm k ap plonje mwen, m renmen septan anpil. Cheri pa t janm grangou. Kenita k la, Kenita pa fè anyen, Kenita se plede sòti. Li pa gen anyen anndan. N ap swiv! N ap swiv! E ti tonton! Kote sa w t ap fè anndan la? Anyen non, chita m te chita wi. Pa gen anyen anndan, m grangou wi. M pa kwè gen anyen anndan non. Wi, pa gen anyen anndan. M al gade m wè. Enben al gade, al gade nan bwat nan kot papa m nan pou mwen. Wi, ok. Se bon. Tonton, mwen anndan gen yon sik ansanm avèk yon pen nan tiwa a wi. Enben ok, kèlkeswa sa w jwenn anndan, fè l pot pou mwen. Fè dlo sikre a pot pou ou? Wi. Ah cheri, bonswa. Kòman w ye? Anfòm wi, kote w te la? Bon, lakay la m te ye wi. Bon, sa w t aprann la? Voye yo voye m fin fè travay apre sa yo voye m pase. M pa t la non mwen, m te al anba bò ravin nan, m t al kot yon moun epi m apèn rive la, m santi m Bon, sa si w pa di. Non, se pa t mwen m t ap fè cheri, se pa t mwen, ok. Men sa k pase menm, ou manje deja? Bon, m poko non, okontrè la, m poko cheri. Bonswa demwazèl. Oh, salut. Kòman w ye wi? Tonton men pen ak dlo sikre a wi. Non, ou konnen m pa manje bagay konsa, m ap swiv. M pa rete kwè ke te ka vin di m yon bagay konsa. M pa manje bagay konsa non. E ou ki te ban m fè l pou ou talè a wi. Non, se pou ou l te ye. Paske ou te grangou, e sa k fè m te di w al fè l. Ok. Ok? Mèt bwè l. Ou mèt chita w manje. Bon cheri, poukisa w pa manje? Non, m pa manje bagay konsa. Se vre pou Li pa fè byen? Se pa sa non, m pa manje depi lontan sa, m pa m ak dlo sikre. M pa manje bagay konsa. Ou pral ale. Fè di la cheri, ou pa prale. Ebyen ok, e m panse nan pran dokiman pou ou anba, m ap vin anba pita. leve pou m ka al achte. Mèsi wi, tonton. Tonton, mèsi. Fè yon ti chita. Bon, n ap swiv. Ban m di w yon bagay. Kòman w fè pa gen prensip konsa? Poukisa wi, tonton? Ou wè m ap pale, se nòmal pou w ap vin yon bagay pou ban mwen, w ap retounen avè l. E pa fòt mwen non, tonton, m t ap fè sa wi, menm wè w te di m ou grangou, m panse sa pa t ap deranje w. Men ou pa ka wè se le moman m ap pale a epi annapre ou vin avèk bagay lan. Enben, tonton, li pa vle di non, bon, kòm m manje, pa gen pwoblèm. Enben w ap degaje w pou ban mwen li, pa gen pen ankò? Non. Pa gen anyen ankò non. Ap reziyen w tonton, reziyen w. Bon m di w kounye a mwen menm, sa vle di m ap ret grangou, se sa? Bon, e tifi a ou te wè ou pa vle manje, ou pran pòz ou pè tifi a. Men monchè n ap swiv menm. Si pa egzanp, m ap pale avèk moun nan, m pa kwè, èske ou wè l lojik daprè ou menm? Se pandan moun nan la pou epi pou m a yon pen a yon dlo sikre, se sa? Oh, e pa manje l ye tonton. Ou te bay moun nan regle pou ou. Sa vle di ou byen manje? Wi, oh, vant mwen gra, m pa t menm pran anyen depi maten. Ok. Yeah, yeah, yeah. Alo? Alo cheri? Ok, se Gaby. Kòman w ye chouchou? Oh cheri, m gen sipriz pou ou bebe. Ta renmen konnen? Ok. Pitit samdi. Lakay nou pap gon moun ditou, tout moun ap sòti. Wè, menm n ap swiv papa. Sa vle di samdi, kay pou nou. W ap vini cheri? M ap tann ou bebe. M poko vini non kè. Ok. Ebyen dakò cheri. Bye. An grenn manbo bon isi. Pa gen moun. Ti Wil. Ti Wil. Kiyès sa? Oh, bonswa. Kòman w ye? M pa pi mal non. E sa w genyen? Anyen non. E tonton ou te voye m kote w. Sa tonton genyen? E, m pa gen anyen non. 100 goud li di konsa pou chanje pou li. 100 goud pou chanje pou li? Wi. Tonton poko di m bonswa tonton Ti Wil, m pa janm chanje kòb la. Bonswa tonton Ti Wil. Kòman w ye? M wè nou pa respekte moun nan bouk la wi. Wi. M wè nou pa respekte moun nan bouk la non. Li pa frè manman m, li pa frè papa m, l ap vin di pou m rele l tonton. Talè. Tonton m pa pral nan pèleren, e pa nan sen l prale non. Li pa pou l fè ti monnen sa yo. Li pral mete w devan simityè. M chanje yon kòb pou ou pa gen anyen pou di m, se yon kòb m chanje pou tonton. Sou lòd li di pou voye ban mwen sa m ba ou a. Nou twò maledve nan bouk la, se yon kòb m chanje pou ou pa gen anyen pou di m. Sa w gen pou di m? Pa pran ban m chanje yon kòb, tonton ban m chanje yon kòb pou m chanje kòb la. Se sa m ba ou a k twò ize pou voye yon lòt pou li, e sa di w wi. Wi, yon 9 pou voye pou li kounya. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Ou sèlman maledve nan bouk la. M ale wi. Ou mèt ale. Ok. Se pa mwen ki di, se kè m ki chwazi. Mwen renmen w bebe, pa jwenn mo pou m di w tout sa mwen santi. Se di mwen renmen w pou lavi. Se pa mwen ki di, se kè m ki chwazi w. Mwen renmen w bebe, pa jwenn mo pou m di w tout sa mwen santi. Se di mwen renmen w jis nan zo. Mwen santi w tankou mwèl mwen ki andedan tout zye mwen. Mwen santi w tankou san mwen k ape koule nan venn mwen. Mwen wè w tankou limyè mwen ki klere tout chimen mwen. Ou se tout sa mwen bezwen, tout sa ki fè mwen viv byen. Se pa mwen ki.